Ok. Wi, madam. M pap gen monnen. Ap gen pwoblèm 10 dola, wi, m pa gen monnen. M di nou pa gen pwoblèm. W ap dwe m 50 goud. Dakò. Ou wè kay mwen nenpòt lè a. Ok, dakò. Manman! Malèt la non pitit mwen. An nou konnen Pòtoprens lan. Pòtoprens lan cho pitit. Ou pa vini isit pitit mwen. Mezanmi kontan wè w wi. Chita pitit mwen. Chita pou n fè ti pale. Mezanmi pitit mwen sa k fèt? Anyen, anyen, ou konnen, ou konnen jan lari a ye a. M oblije chache wout peyi mwen. Mezanmi pitit mwen. Paske peyi a pa bon. Moun pa ka mache nan Pòtoprens. Wi. Manman. Kouman kò a ye la menm pitit mwen? Enben ou konnen. Kouman pati a te ye la pou ou? Ah, bagay yo pa t dous menm. Mezanmi kouman tout moun ye? Bagay yo pa t fasil. Mezanmi pitit mwen, sa fè lontan wi m pa wè w pitit mwen. Mezanmi menm si lavi a di nan Pòtoprens men ou pa piti non, ou byen anfòm. Enben strès. Mezanmi pitit mwen an. Tout jounen w anndan kay, ou pa ka mache. Ok. Strès nan kò moun. Nan kò moun. Apre sa manman. Kòman bòpè m Jewòm ye? Bòpè Jewòm pa pli mal pitit mwen. Men pitit mwen, se yon mizè m ap pase ak Jewòm sa. Ou pa bezwen di mwen. Jewòm se mizè l ap fè m pase. Kòman Loud ye? Loud, kote l? Loud pa pli mal non, l al pran ti dlo. Mezanmi sa fè lontan wi m pa wè vye sè m sa. Mezanmi pitit mwen an, sa k regle menm pitit mwen? Ebyen nou la, nou la manman. Mezanmi m pa pote anyen pou ou, anyen, anyen. Pitit, sa k pase nan Pòtoprens la, kote w t ap jwenn kòb pou achte? M pa pote anyen. Mezanmi pitit, sa fè lontan mezanmi tèt pitit mwen an bèl wi mesye. Gade kouman figi pitit mwen an anfòm, li bèl, pitit mwen m kontan wè w. Sèl yon telefòn m pot pou ou. E vre pitit mwen, mezanmi, enben pitit mwen, m byen kontan. Li gen kòd sou li wi, wi w ap bay dekòde l. Ok pitit mwen, pou l pot pou mwen. Enben pitit mwen li bon wi. Li bon lamizè m ap pase anba Jewòm pitit. Pa kriye, pa kriye. Se mizè m ap pase anba Jewòm pitit mwen. Jan Jewòm te bon moun sa k pase l menm? Enben Jewòm lage l nan vakabon malfektè. Kisa? Jewòm se malfektè sèlman l ap fè. A kiyès menm l ap fè malfektè nan bouk isit konsa? Oh pitit mwen an, avèk manbo Benita. Afè l bon. Jan yo di manbo sa a? Manbo sa a se moun sèlman l ap manje, l ap manje nan bouk la. Kisa? Kounye manbo a vin fè zen avè m la a pitit. Kounye la a, fè zen fè zen, menm pantalèt li sot tonbe. Mezanmi! Si m te la manman a la ri m t ap ri manbo sa a. Mwen ri l tou paske m di konsa ou pa ka ap manje pitit moun nan katye a, epi pou pantalèt ou pa ka achte yon pantalèt met sou. Men bon kilòt li pa ka achte. Kilòt pa chè non. Mezanmi pitit mwen, depi maten ou nan lari. Kounye la, al fè yon ti repoze w, mwen m pral fè yon bagay pou ou. Enben ok manman. Wi. Pa gen pwoblèm, m fatige. Al fè yon ti repoze w pitit mwen. Pye m tèlman ap fè m mal la. Wi pitit mwen, w fatige. Mesye o, pandan Jewòm la, mesye, avwè la, sa manbo sa vin di m anndan kay mwen an la, se pou m konnen poukisa l vin di m sa, paske sa k fè sa Jewòm nan yon bagay avè l. M ap rele l la pou l ka di m sa k pase, sa l gen a, kisa l gen a manbo sa, pou m konnen. Jewòm! Madan Jewòm cheri. Men Vini cheri, vini m di w pawòl cheri. Wi madan Jewòm. Bon cheri, sa, nan ki konminezon w ye avèk manbo sa ki fè manbo sa vin derespekte m lakay la la? Men kiyès manbo madan Jewòm? Manbo, manbo Benita. Oh manbo Benita, manbo Benita m pa gen anyen avè l non madan. Mezanmi, m ap di w yon bagay cheri. Woy, kò m fè m mal madan Jewòm. Anben chita non, chita, chita, chita. Men, manbo sa pa ka vini la. Manbo a vin derespekte m la. Vin soti andedan pou l bat mwen. Epi manbo sa tèlman l salòp, l ap pede manje timoun moun. Epi kilòt l ap sot tonbe. Ou pa okipe l? Woy, madan. E pandan w la cheri, m al pran chèz, m chita m esplike. Ale madanm nan pou m pran w ba li. Alèkile, jan bagay yo ye nan kanton an la, fè m konnen sa k ap pase nan kanton an. Manbo Benita m pa nan afè a. Bon cheri, ou pa. Kounya la, madanm nan vin di m, kote levanjil ou ye madanm? Pa t mete w nan manbo. Bon, anben manbo a e pou ou l te vin mande la. Wi. Manbo a vin mande m pou w la, epi manbo a soti derespekte mwen. Alèkile madan Jewòm, manbo a ka toujou mande pou mwen. Men la sèl choz, si w nan konfime l avèk manbo a, di m. Anben, ou menm ki, ou menm ki. Mwen menm, mwen di w ke mwen pa anyen a manbo a. Anben, kouman l fè vin mande pou ou? Enben, li ka toujou vin mande w pou mwen, paske tout moun renmen moun. Sa vle di, moun nan nan kanton an li avè nou. Men m pa ka levanjil, m pa ka levanjil epi kounya la ou menm menm pou nan pawòl manbo, epi jiskaske pou manbo vin mande la pou ou. Fè m di w sa jodi a. Alèkile, se ou. Sa vle di, men sa k pase, li te, lè l vin mande pou ou a, tout moun konn resevwa yon moun devan pòt ou. Enben, madan Jewòm, alèkile. Se poutèt ou menm ki fè m te resevwa l la. M ka gen kèk jaden, manbo a konn fè pwomès. Manbo a konn fè pwomès, li ka jaden. E sa k fè w pran l lan? M pa pran l non, madan. Pa fè san m gate, madan Jewòm. Mwen menm m di w sa deja. E jaden m fè. Lè m fè plantasyon an, madanm nan gen dwa wè jaden an, li renmen l, li mande m achte plantasyon an. Ah, ou tande, ou tande pawòl yo? Ou tande pawòl yo? Lè m vann plantasyon an, èske m pa pote lajan an kay la? Alò sa vle di la. M pote lajan an kay la ba w pou regle afè w. Pa gen lòt moun li ka achte? Men m gon jaden patat. Men m gon jaden patat o do ti mòn anlè a la. Se 1500 goud wi l ban m pou li. Pa gen lòt kote l ka achte? E sèl nan men w l ka achte? E pa sèl nan men m l achte madan Jewòm nan kanton an. Nan kanton an, madanm nan la avè nou, lè n gen ti plantasyon, nou ka vann li ba li. Alò kisa w gen pou di? Anben oke. Men m prale, m pral soti la, m pral rantre andan kay la la pou m al pran djakout mwen, pou m soti, pou m ka wè avèk manbo a, pou m ka konnen ki sa l t ap di. Tabak al ka manbo a pou l ba ou l, e a manbo a ap sèvi. Alò madanm ap fè m gate fanm. Alò m gen bèl ti madanm cheri m sa. Pou m ta pase men pou m pran yon vye manbo met avè m. Anben l ap manje, l ap ba w bon ti vyann pou manje. M ka fache sou ou la madanm. Ou fache sou mwen? Ou wè jodi a la ou pran m nan bon sans. Mwen menm a manbo, mwen menm a manbo sa m pa konn kote n ap rive. M ap di w byen menm lè w levanjil, se madanm mwen ye. A a woy, konnen w pa konnen. Alèkile madanm, veye zo veye lòt la. M pral rantre nan kay la la pou m wè si m ka pran djakout pou m al nan ba. M ap pale a Jewòm la a. Ou wè kouman Jewòm monte sou mwen? Enben, antoulèka, m ap veye yo. Paske de moun sa yo, y ansanm. Jewòm pa vle m konnen si y ansanm. Oke. Lavi m isi, ya la. Kote madan Jewòm? An m pa wè l nan kay la. Kote l gentan fè la? M pa wè madan Jewòm. Li pa gen yon bèl jenn fanm nan kay la. Ki bèl ti Bòpè Jewòm. Oh, kouman w ye? M la wi. Kilè w vin nan kay? Oh, depi avè m isit wi. Madan Jewòm gon bagay l ap fè isi jis pou fè wi. Oh, m pa konprann. Oh, m pa ka manyen w konnya. Oh, sa sa vle di? Men ti bagay wi nan menm li te ye la, m pa konn ap lave li. wi. Men kounye a lè Giliz ou jenn fanm, gad gwosè bouda w bèl anpil wi. Ou pa dwe wè nan bèl mwen, ou pa dwe wè nan gwo m non. Non, m pa ka wè nan gwo, m pa ka wè nan bèl ou. Non, non. Bon, ou kòmanse devègonde nan menm isi. Oh non, bagay la ap chanje faz. Depi sot Pòtoprens, depi sot Pòtoprens, kounye a la, moun pa respekte moun. E pa t pou sa non m te vin la. E vre madanm. Non. Ebyen alèkile madanm, si ou wè sa m fè a la, si ou fè madan Jewòm konnen, mwen menm avè w n ap dezòmbe. Ebyen l deja konnen wi, si e pou konsa w ap fè l. Wi, pou m wè w se yon bèl ti. Non, non. Gad yon bèl ti, yon ti. Oh. Wi. E pa m se bèl fou wi. Ah, antouka, mwen prale. Si sa m vle a, ou pa vle l, m avè w, youn ap fè fil, youn ap fè. Ebyen si w pa fè espè w tou. Madan Jewòm koze pa. Ebyen depi w pa fè espè w, kaka chat la ap pran lari paske m ap di manman m sa. Ebyen oke, pa wè mwen menm avè w. M avè w mwen menm avè w. Ebyen oke, pa ebyen pa gen pwoblèm. Bon alèkile bon, m fout fache. Ebyen m ap di l ou vin grate pye m tande. Pa gen pwoblèm. An, e konsa Jewòm te ye la mezanmi? Ooh, sa vle di m vini la, sa vle di l bezwen ni mwen ni manman m kòm fanm ni anndan kay la. Pa vre? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Dòmi tou pa lanje m ankò non. M oblije desann kabann nan, men m ap swiv li toujou. Annatandan depi l kenbe konsa, m ap fè manman m konn aksyon an. Mwen menm, ou gen tou sèl mwen menm ki yèt yo rele pè Jewòm nan. M pral fout 3 kout mouchwa pou m montre l. M pral fout manbo Benita. Si l pa vle sa m vle a nan kay isi a, si l pa vle sa m vle nan kay la, pou l madanm mwen nan kay la, m ap touye l, m ap manje l e m ap mete l nan patiray tout bèf mwen yo.